Ayibobo tout moun, m salye nou. Nagonaya, pi wouye, pi koupe, piti djab la, Jean Jacques Dessalines, ansanm avè nou jodi a. E malgre se yon bagay ki ekstrèmman difisil, yo bare m nan anpil kafou wi, m fè yon premye videyo deja. Men tout sa m fè pou m pibliye videyo a, se ekstrèmman difisil. Paske sa m vin pale a pral deranje yon pakèt moun, sa m vin pale a pral bloke plan ke yo genyen pou yo elimine ARL kòm yon mouvman patriyotik, yon mouvman ki ap pale sou anviwònman, agrikilti. Donk se yon mouvman ki merite benediksyon e ki merite sipò tout moun ki renmen Ayiti, tout moun ki konprann nan ki dimansyon depi lontan Lèzetazini Damerik ap goumen pou l elimine n sur le plan forestier. Donk, an 1915, lè Etazini te antre la, li te jwenn nou a yon kouvèti forestyè ki te a 90 pousan. L ale nan 19 an, an 1934, li kite l a 15 pousan. Ebyen, li mete yon sistèm politik e jodi a an 2022, nou a yon kouvèti forestyè ki a 2 a 3 pousan. Donk, gade nan ki eta ke nèg yo vle detwi lanviwònman, vle detwi Ayiti. Donk, anpil respè pou Toyat. Prezans Nagonaya jodi a, se vin mete yon verite deyò. Si n se mistik n ap fè, ke n fè mistik. Jodi a, si w se yon bon vodouyizan, fò w pote sipò w. Si w gen lwa ki ap pale avè w, si w gen dimansyon pou travèse astralman, fò w vin di moun yo yon bagay nan lanmò sa. Nou wè lanmò Da, M konnen l touche anpil moun, anpil manman pitit, se mare senti. Anpil moun ki te konn sipòte da, ki te konn sipòte ARL, yo rele m nan telefòn. Yo ap kriye. M pral ban nou yon bagay. Ou wè lè w gon misyon? Misyon yo ba w fè a fè l epi w fini. Tande sa m di a byen, lè yo ba w misyon, misyon yo ba w fè a fè l e pa al fè yon lòt bagay yo pa ba w fè. Nou gon ti erè nou fè nan ARL, Toya, spesyalman mwen pale avè w, gen de rityèl nèg yo te voye n al fè, moun ki fenk entegre yo, e yo tchwe timoun nan nan men w. Manman Da, souple, kanpe pwosesis jidisyè ke m tande w te pale nan videyo a. Toya pa konn anyen pou l wè a lanmò Da. Men kòman Da mouri. Da mouri pou jalouzi. Anpil moun ki nan mitan Toya, anpil moun ki te a Toya, pa a Toya ankò, gon jalouzi k ap murmure depi kèk tan, e jalouzi sa a vin apwofondi, ki mennen jiska lamò. S on moun, on gason ki trè, trè, trè enfliyan nan ARL. Yo pa, yo menm, yo pa t nan kòmansman ARL. Yo vin jwenn nou nan ARL. Se li menm ki bay pasaj ak yon dam. Epi yo voye yon kout lè sou timoun nan. Epi menm yo menm nan ankò, yo nan mitan ou tòya. Y ap fè tèt ou, yo di w se fanmi timoun nan k ap manje l. Se rayisans fanmi genyen, y ap manje l, remèt paran timoun nan timoun nan, epi y ap fè w fè yon pakèt degre mistik, rele lwa, yo rele lwa pou ou menm, menm moun k ap manje l yo, pou fè w kwè ke timoun nan maladi l genyen an, se yon maladi parantal, se moun nan paran l k ap manje l, e sesi, y ap ba l tretman, tout tretman y ap ba l, anyen pa janm mache. Li klè. Paran Da, nou pa bezwen nan joure Toya, nou pa bezwen nan rele Toya lajistis. Toya pran yon kou timoun. Yo enfiltre nan mitan l, epi moun k ap kriye, moun k ap rele, moun ki t ap rele lwa pou bat paran timoun nan. Yo pral manje timoun moun nan, epi yo rele lwa, yo bat paran timoun nan ankò. Epi yo tout nan lanmò a. Bann kriminèl, bann mechan. Nou pa ka detwi yon jèn konsa k ap mennen yon batay, nou pa ka detwi yon jèn konsa k ap mennen yon konba pou peyi l. E konplo sa a, ou wè kote yo gentan rive avè l atò ya, paske atò ya t ap pwone timoun yo, li t ap ede timoun yo. Donk, nan non kilti, nan non vodou, Donk kounye a la, w ap wè tout gwo torye an gentan ap antre nan dosye a, laprès gentan anvayi. Ou mèt kwè m legliz gentan la anba chal tou, pou yo bay bagay la yon dimansyon, epi pou yo mennen Toya jiska lajistis. Toya, ou pran nan kou timoun. Premye erè w fè, Toya. Ou pa t kwè se yon batay mistik pou t al fè dil a espri. Ou pa t gen sakrifis ou t ap fè, ou pa t gen nan gè ou pwale. Moun yo al fè w fè yon rityèl nan lanmè, atis tankou gon bak pou al bay. Toya, se yon dezòd. W ap fè yon batay, ou gen sèlman pou mande lanati pasaj, si yon jou gen yon espri k rele w. Nan yon lye, swa nan lanmè, nan rivyè, nan yon gwòt, nan yon twou, w ap deplase, w al kote espri a, epi sa espri a mande w ap pote ba li. Men ou pa ka kite nèg ki gen lwa nan tèt li, yon pakèt moun ki enfiltre w, kounye a chanje mouvman an nan men w an mouvman mistik, tout tan kounye a lwa ap desann lakay w, lwa ap desann pot nouvèl, lwa ap desann pot nouvèl, epi yo mennen w devan lanmè, yo mennen w al fè yon rityèl kote ke rityèl la mal fèt, yon premye fwa, Ayida wè do fache avè w. Rityèl la fèl yon premye fwa, Ayida wè do fache avè w, yo di w se bak ou gen pou al bay. E sesi, depi lè sa w kòmanse febli, y ap febli w devan gwo espri yo. Y ap febli w devan gwo espri yo, y ap fè w fè yon wout ki pa wout ou, e pou yo ka jwenn pasaj sou ou. Jodi a, Toya, kontinye mouvman w. Mouvman w lan bon mouvman pou al fè wanga a nèg. Fè nèg vin ba w fo lwa, fo grad, epi y ap manje moun nan mitan w. Se kriminèl yo ye. Se pou fè yon batay jan w t ap fè l la. Anviwònman, rebwazman, epi kontinye batay, mande sipò, moun ap ba w sipò, n ap jwenn tè, n ap met pwodui nan tè, n ap met bagay nan tè. Pou n fè anviwònman n monte. Malgre mwen menm Nago Naya m konnen politik anviwònmantal la mistik. Li trè trè mistik. Se sa fè m di nou se nan konbit n ap fè vodou. Se nan konbit nou ka avanse. M p ap pale twòp, men mwen mande paran Da avèk Toya pou yo rekonsilye yo, antann yo, paske move grenn yo, yo se yo menm ki divize nou, se move grenn yo k pral mennen n lajistis, e se move grenn yo k nan mitan w ankò Toya ki pral kraze mouvman ARL la. Fon rekil sou moun ki bò kote w yo, epi repanse tèt ou, rekonstwi tèt ou, epi fè popilasyon an tande w. Nou anvi tande w sè m, Nagonaya konfime pou popilasyon an, e depi wè m di l tout moun kwè l, ke ou pa konn anyen nan lanmò a, men ou vin parèt pou koupab, paske se moun bò kote w ki manje da. E yo jwe w, yo bwouye w, tout sa pou fè pou ta bon yo ba w lòt ide, epi yo lage l atè nan men w. Ayibobo tout moun kenbe la pa lage, Nagonaya pi wouye pi koupe pitit djab la, Jean Jacques Dessalines. Men djab la, men towo a.